Selon ekriven Dean Koontz, si vous vous croyez fou, cela signifie que vous êtes parfaitement sain d'esprit. En effet, un vrai fou ne doute jamais de sa santé mentale. Jodi an la, nou kòmanse avèk yon sitasyon sante mantal pou ou, paske jodi an se yon jou ki vrèman, vrèman enpòtan, 10 oktòb, Journée Internationale Santé Mentale. E sa k fè nou vini avèk yon espesyalis pou ou jodi a, yon lòt envite ki pral pale w de sante mantal an gwo sou chanèl pa w la. Jis avan nou ale pi lwen, ou konnen deja prensip la se lòske w subscribe, abòne avèk chanèl la, like videyo yo e anplis envite yon lòt moun pou gade avè w. Jodi a, nou santi nou flate e se yon onè pou nou pou nou resevwa w sou platfòm Jere Sante m lan. Bonsoir docteur. Bonswa Miss Samantha, bonswa tout fanatik Jere Sante w yo. Nou kontan kapab la pou n kapab pale sou sa ki gen rapò avèk lasante mantal. Vi ke jodi an ou se envite espesyal chanèl la, e fanatik Jere Sante m yo ta byen renmen konnen moun ki pral pale yo de sante mantal la, kiyès li ye? Non pa m se Doktè Edno Louis, mwen se yon espesyalis nan lasante mantal, nou fè sa ki rele newopsikyatri, ki gen pou wè a moun ki genyen pwoblèm mantal yo. E m gen yon mastè tou nan Sikoloji sosyal, nou fè l nan fakilte etnoloji. Nou kontan kapab la avè nou jodi a pou m kapab prezante nou emisyon sa. E nou prè pou n kapab reponn a nenpòt kesyon ke Miss lan ta anvi poze nou ki gen pou wè avèk lasante mantal oubyen jounen mondyal sante mantal ki se 10 oktòb jodi a. Trè byen, mèsi doktè. Jan nou ka remake la, nou ka wè doktè lan li ouvri kad lan, li di ke nou ka poze l kèlkeswa kesyon ki gen rapò avèk sante mantal. E sitou nan peyi nou, fason nou pran moun ki fou, petèt jan yo ankadre yo, jan moun nan fanmi nou pran, depi moun nan gen yon pwoblèm mantal, nou vle ekskli l de sosyete a, nou pral jwenn tout repons ki gen rapò avèk sante mantal, maladi moun fou nan videyo sa. Ok doktè, premye kesyon mwen gen pou ou jodi an se, kisa ki sante mantal la? Oubyen, kisa sante mantal la ye menm? Sante mantal, selon OMS ki se Òganizasyon Mondyal de la Sante, li ta fè konnen ke se yon kapasite ke yon moun gen pou kapab fè fas a tout difikilte nan vi a, pou kapab fè e adapte l fasilman a pwoblèm yo nan vi a. Se pa sèlman lè yon moun ou pa ap tire wòch, ou pa ap leve kouri pou yo di ke moun sa li menm li gen sante mantal. Men fòk se yon moun ki kapab kolabore nan avansman, nan devlopman zòn l ap viv la, oubyen nan kominote ke l ap viv la. La ou kapab di moun sa gen li menm li gen sante mantal. E sa li menm li chita sou plizyè dimansyon, biyolojik, sikolojik e sosyal. Fòk moun nan ka viv nòmal nan jan sa yo pou kapab di moun sa li genyen sante mantal. Ok doktè mèsi. Yon lòt fwa ankò se yon plezi pou nou jodi an pou nou resevwa w sou platfòm Jere Sante m lan. Kijan oubyen kòman yo te konn wè moun ki gen pwoblèm mantal yo dan le tan, dan lantikite, avan l te vin devni syans, kòman yo te konn wè moun sa yo? Nan tan lontan oubyen nan lantikite, yo te wè moun ki gen pwoblèm mantal yo tankou moun ki posede pa dè demon. Sa vle di se moun ki te gen maladi dyab yo te wè moun sa yo. Sa ki fè ke lontan, lè yon moun gen pwoblèm mantal, yo plis gen tandans pou yo te brile moun sa sou yon plas piblik si lè yo fè seremoni pou li sa pa mache. Priye pou li oubyen yo fè seremoni mistik pou li. Si sa mache, moun sa te tounen nan aktivite l, sinon yo boule l sou yon plas piblik. Twazyèm kesyon, Kijan e ki lè psikyatri te vin evolye e rekonèt kòm syans? Pou evolisyon psikyatri, sa te pran yon bon tan paske moun sa te konn pase anpil mizè. Men kòman sa te vin evolye? Yo pran moun ki gen pwoblèm mantal yo, yo mete yo nan yon kote. Yo te rele yo alyene. Se moun ki tankou se moun ki te prizonye, pran yo tankou bèt, rete nan yon kay, nan yon chanm. Yo voye manje pou yo atè, yo manje. Mentenan, avèk letan, yon gwoup moun te vin panse, yo di a si moun sa yo gen pwoblèm, se moun yo ye, alò poukisa lamedsin pa ta ka panse pou moun sa yo? Sa fè yo te vini avèk de medikaman, yo te vin wè ke yo te ka swiv konpòtman moun sa yo, wè jan y ap aji pou ka pote yon solisyon pou yo. Konsa, sikyatri te vin kòmanse pran nesans. E sa te fèt sitou nan yon lopital ki te rele Bicêtre, se te a Pari, la nan peyi Lafrans, kote te gen premyè evolisyon pou sikyatri, oubyen pou sante mantal. Kòm ou sot pale nou kòman psikyatri te vin devni syans, kounye a li enpòtan pou ta di nou, èske pa t gen yon militan oubyen yon moun ki t ap lite pou psikyatri te vin devni syans? E pou amelyore kondisyon prizanchaj yo tou, paske dan lantikite fason yo te konn pran moun fou yo an chaj, pou kounye a se pa konsa sa ye. Èske pa t gen yon moun ki t ap lite pou sa? Se yon trè bèl kesyon, Miss lan, mèsi pou kesyon sa. Wè, alò, nan lopital sa nou di a, Bicêtre la, si ta genyen evolisyon oubyen ta gen yon revolisyon pou lasante mantal, kanmenm fòk ta gen yon moun ki ta an tèt li. Nou konnen yo pale de Philippe Pinel, de Esquirol, de plizyè lòt medsen, men se sitou Philippe Pinel ki te kanpe pou moun sa yo. E se te gras a Philippe Pinel ki fè te vin gen yon spesyalite pou sante mantal. Vin genyen lapsikyatri, de la vin genyen psikoloji, epi tout branch ki genyen ladann yo. Se te gras a Philippe Pinel sitou ke nou konsidere kòm papa sikyatri oubyen papa sante mantal. Wi doktè, ou pale nou anpil de psikyatri, kisa ki sante mantal, kòman li te vin evolye kòm syans, kounye a èske ou gen yon ide kòman psikyatri te fè aparisyon l an Ayiti? Nan ki ane? Kòman sa te ye? Se nan lane 1793, Philippe Pinel te fè revolisyon pou sante mantal la nan mond lan, nan peyi Lafrans, Bicêtre jan nou sot di l la, ebyen nan ane 1957, gras a Louis Mars e Nathan Klein. Louis Mars se te yon Ayisyen, Nathan Klein se te yon Ameriken, yo de a antann yo pou ka vin fonde premye sant psikyatrik ann Ayiti. Se gras a 2 moun sa yo ke psikyatri li menm li vin antre nan peyi Dayiti. Gras a Louis Mars e Nathan Klein. Pa bliye Louis Mars se pitit Jean Price Mars. Doktè, kòm ou konnen nan peyi nou fason e yo gade moun ki gen pwoblèm mantal yo. Ou konnen peyi nou gen anpil anpil moun ki soufri de pwoblèm mantal, swa paran yo pa konnen ki kote pou yo mennen yo lopital, swa lè yo twò agresif yo mare yo, ou dimwens yo pran lari kraze bagay moun, fè anpil anpil dega. Èske nou pa genyen sant psikyatri an Ayiti kote ke yo te ka mete moun sa yo pou yo pran swen pou yo vin tounen a la nòmal yo? Si nou genyen, konbyen yo ye e ki kote yo ye? Nan moman sa la, nan peyi Dayiti, nou konnen genyen premye sant lan ki se, ki pote non moun nou di nou ki vini avèk psikyatri a, ki se Louis Mars e Nathan Klein. Sant lan rele Centre Hospitalo-Universitaire de Psychiatrie et de Neurologie Mars and Klein. Sig lan un peu long, mwen m konnen se paske se la m te fè spesyalite m, se Mars and Klein se sa ki premye sant psikyatrik nan peyi a. Men gen yonn ankò ki se lopital psikyatrik de Beudin, sa se yon lòt ankò. Apa de sa yo gen plizyè sant prive, men se sitou nan kapital la. Paske ou prèske pa jwenn psikyat ki ale nan vil pwovens yo. Men kanmenm gen lòt klinik psikyatrik prive nan Pòtoprens, Okay, gen medsen ki konn ale Okap pafwa, epi nou menm ki Gonayiv, sa fè avèk gras a sa yo nou kapab di psikyatri ap kòmanse vin ap evolye un peu en Haïti. Un peu. Kòm jodi an nou gen onè, nou gen yon spesyalis an psikyatri avèk nou. Kòman nou menm kòm sikyat an Ayiti, ki swen nou dispoze pou moun ki gen pwoblèm sikyatri yo? Fò n di w, nòmalman, malad mantal yo, nou wè yo sou 3 dimansyon, biyolojik, se lè se yon koz ki mande medikaman, e psikolojik, moun nan ta ka bezwen sèlman psikoterapi, epi koz sosyal, se ta yon chanjman nan vi sosyal moun nan. Ebyen kòm psikyat, nou chita plis sou aspè biyolojik la men ki pa anpeche ke nou wè malad yo sou aspè psikolojik tou. Gen malad ki vini, ki gen dwa pa merite medikaman, se kèlke konsèy ou ba li, kòman pou l viv, jan pou li amelyore kondisyon sosyal li, tout sa yo se sa yo nou konn fè pou yo. Men anpil fwa nou konn oblije ba yo medikaman sitou lè yo vini nan ijans. Paske imajine w yon malad ki vini, ki ajite, k ap tire wòch, k ap di betiz, ki met dife nan kay, moun sa ou pa ka nan pale avè l, nan eksplike l, di l pa fè sa, men ou oblije ba l yon medikaman pou kalme l. Epi apre medikaman sa, sa ka rive ke ou kòmanse nan ba li konsèy. Men pou yon moun ki pa tèlman grav konsa, kèlke konsèy gen dwa ede moun sa. Sa yo se swen ke nou ba yo plis. Gen moun ki merite rete nan sant lan oubyen nan klinik lan pou yon jou, pou 3 jou, jiskaske li rekipere l plizoumwen. Ok doktè, pa rapò avèk eksperyans ou, kòman ou ka esplike nou konpòteman paran malad psikyatri yo e moun ki gen pwoblèm sante mantal, konparativman avèk paran lòt malad ki vin lopital pou yon pwoblèm kadyovaskilè kèlkonk? Sa vle di moun ki akonpanye malad la, moun ki vini avèk moun ki gen pwoblèm psikyatri a e moun ki vini avèk yon lòt moun swa ki fè yon aksidan oubyen ki gen yon vant fè mal, eksetera. Kòman konpòteman 2 moun sa yo ka ye? Sa se yon kesyon ki trè enpòtan. Kijan paran malad psikyatrik yo wè pasyan pa yo a parapò a moun ki gen lòt pwoblèm tankou tansyon, sik, eksetera? Alò se sa menm ke y ap konbat, y ap defann ane sa, e sa te se sijè pou memwa m tou, sa gen rapò avèk diskriminasyon. Anpil fwa, moun nan gen gen fanmi l ki gen pwoblèm, ki gen maladi tansyon, ki genyen sik, eksetera, yo ba yo swen nòmalman, yo wè l tankou tout moun. Men diman ke moun nan gen pwoblèm mantal, yo pran moun sa pou yon bèt, pou yon moun ke lavi l fini, ki pa ta dwe konsa. Sitou pou nou an Ayiti, yo wè moun ki gen pwoblèm mantal yo kòm moun ki genyen lòt bagay, se moun ki pa itil anyen ankò, se konsa yo wè moun sa yo. E sa se yon pwoblèm ki ase grav. Ki mwayen Leta ta dwe dispoze pou jere moun sa yo ki gen pwoblèm mantal, moun ki fou yo, jan nou abitye di l, e pou ta pran swen moun sa yo ki nan lari an, k ap mache kraze brize, bay moun kou, kouche nan lari, ap bwè vye dlo sal, anpil bagay. Ki mwayen Leta li menm li ta dwe dispoze pou sa? Sa yon trè bèl kesyon. Alò se sitou nan koz sosyal yo ke ou atake la. Leta ta dwe fè anpil efò pou kapab diminye ka sa yo paske tout de jou an jou pwoblèm ap ogmante e sitou men kounye a nou vin gen yon kowonaviris ki fè vin gen plis pwoblèm toujou, plis nivo strès, pwoblèm sosyal, pwoblèm politik ki toutan nan peyi a. Sa leta ta dwe fè avan, daprè mwen menm, se ta diminye koz sosyal sa yo, faktè sosyal sa yo. Tankou, gen moun ki gen pwoblèm, se parapò a chomaj, parapò a povrete, moun nan p ap fè anyen, sa fè l vin ap panse. Yo ta ka jere sa, kreye pi bon kondisyon pou moun viv nan peyi a, mete plis sekirite, konsa moun nan p ap pè pran lari, epi fòme plis kad pou fè travay sa, tankou plis medsen, plis enfimyè pou kab fè travay sa. Antanke neuropsikyat, ki konsèy ou t ap voye bay piblik Jere Sante m nan oudimwens bay popilasyon ayisyèn nan an swa pa rapò avèk movèz konsepsyon yo genyen de moun ki gen pwoblèm mantal, dizon moun fou nan peyi a? Paske depi yon moun gen pwoblèm mantal, yo exclure w de sosyete a, jan m sot di an, yo jis di se dejwe yo dejwe w, se maladi dyab, se this, se that. Donk, nou pa ka ekate posibilite yo, men m ta renmen pou w retire mit sa a nan tèt yo, pou yo konnen ke yon move evènman, yon move eksperyans moun nan te fè ka koz li vin soufri de yon pwoblèm mantal. Konsèy pou tout moun sa yo e k ap swiv pwogram nan la, k ap swiv show a la, N ap fè n konnen ke, jan nou sot di pou Leta ta kreye pi bon kondisyon pou moun viv, e pou medya yo ta chache moun ki gen ide nan domèn nan pou yo kapab fè sansibilizasyon plis, epi moun ki ap viv nan sosyete a gen yon seri konsèy pou moun ki gen moun ki deja gen pwoblèm mantal, tankou se pa trete moun nan mal, konsidere l tankou se yon moun tankou tout moun, ba l tout atansyon ke l ta dwe merite. Epi mennen moun nan nan yon sant psikyatrik, fè l wè yon psikològ, fè l wè yon psikyat, sa ap ede l. Non sèlman l ap ede moun nan, men l ap ede w tou, paske moun sa ki gen malad, ki malad jodi a, demen se li ki kapab itil ou demen si Dye ve. Konsèy ap pou lòt moun ki ta vle pran prekosyon pou sante mantal yo, se ta pratike prensip dijyèn mantal yo, tankou fè egzèsis fizik, omwen 30 minit chak jou. Dòmi an kantite ki sifizan, sa vle di dòmi omwen 7 èdtan, 6 èdtan chak jou oubyen chak aswè. Pale avèk lòt moun sou sa ou santi, sa k ap pase w mal. Genyen plis frekantasyon moun k ap pale bagay ki pozitif olye negatif. Genyen plis frekantasyon pou avèk moun ki wè byen pou lòt moun olye moun ki toujou ap pale lòt moun mal. Sa yo, yo diminye nan kapasite mantal ou. Fè egzèsis mantal tou tanzantan, sa vle di fè je, je ki genyen kalkil, je ki mande entèlijans, fè yo. Depans yo enpòtan pou nou jere paske si w ap antre 100 dola pa egzanp, 100 dola ou pa ka fè depans ki se 200 dola, sa ap vin rann ou strese. An gwo, m panse se te kestyon sa yo nou te gen pou ou sou kestyon sante mantal. E m remèsye w paske w te fè sakrifis pou w te prezan avèk nou jodi an pou te vin eklèsi piblik Jere Sante m nan sou tout kestyon sa yo. E m swete ke w p ap lage Jere Sante m paske OMS an swa li di la santé se définit comme un état de bien-être physique, mental et social. Donk pa gen sante si psikolojikman nou pa anfòm. N ap remèsye de tout kè Miss Samantha. Alò fò m di nou Miss Samantha se etidyan m fè kou pou li, se yonn nan moun ki gen anpil nivo. N ap remèsye tout fan Jere Sante w. Pa bliye jere sante fizik ou, jere sante mantal ou tou. Nimewo 1 se ta mantal la paske se mantal la ki mennen rès kò a. Epi non pa m se te Doktè Edno Louis, mèsi pou atansyon, nou toujou prè pou nenpòt lòt envitasyon, nenpòt lòt moun ki ta vle kontakte nou ka kontakte nou, pa bliye fè kòmantè anba paj la, pataje videyo a tou. Mèsi avèk tout moun ki te gade videyo a, m espere ke ou pral pataje videyo a, jan m sot di an, pataje videyo a, pataje, pataje san gad dèyè, e envite yon lòt moun pou gade avè w. Epitou. Pa bliye, abòne avèk chanèl la, like videyo yo, epi pataje!